Plis pase 20 sivil mouri jodi a nan peyi Ikrèn, nan konfli peyi Ikrèn ansanm avèk Larisi a, sou yon frap lame ris la fè nan yon sant kote k te gen anpil sivil. Nou pote videyo pou ou menm ki fenk branche sou chanèl la, pa neglije ede nou pataje videyo a, kite like pa w, epi ki ale nan kòmantè a, kite yon kòmantè, nou pap manke kontan. Bourik chaje pa kanpe ou menm ki ansanm avèk nou an jodi a, nan vil Sinisia, kote lame ris la lanse yon misil sou vil Vinisia nan peyi Ikrèn, nan zòn rezidansyèl la, jan w ap gade sou videyo a, ki fè plis pase 20 moun mouri. Selon otorite peyi Larisi a, yo di se pa yon erè, se yon erè pandan tire misil la, e lè misil la devye de andwa yo tire l la, l al tonbe nan zòn sivil la. Ou menm ki fenk nouvo sou chèn la, jan nou di w la, pa neglije abòne avèk chanèl la, kite kòmantè pa w, n ap retounen pou yon lòt nouvo bilten. Se zanmi pa w sou chanèl Echèn Media TV.